Tesalonisiyen chapit 2, n ap konsidere vèsè 3 rive nan vèsè 6. 2 Tesalonisiyen chapit 2, le vèsè 3 jiska vèsè 6. Nou reklame yon ti silans. Que personne ne vous trompe d'aucune manière. En effet, il faut que l'apostasie arrive d'abord et qu'apparaisse l'homme de péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève contre tout ce qu'on appelle Dieu ou qu'on adore. Il va jusqu'à s'asseoir comme Dieu dans le temple de Dieu, en se proclamant lui-même Dieu. Ne vous rappelez-vous pas que je vous disais cela lorsque j'étais encore chez vous? Et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il n'apparaisse que lorsque le moment sera venu pour lui. Ke Bondye beni chak nanm ki t ap tande pòsyon ekriti sa a. Mèsi, nou kapab chita. E nou vle jis fè yon rapèl pou ou, otrefwa ke nou te sou pwogram, nou t ap preche isi an. Alò, pou moun ki pa byen enbi de non an, mwen menm mwen se Frè Lamar James. E nou trè jèn nan levanjil, Bondye ap sèvi avèk nou. E nou lage nou nan men Bondye pou Bondye fè sa l vle avèk nou. E nou genyen yon levanjil ke Dye li menm li konfye nou e l konfime nou pou nou preche. E nou te swete ke nan pwochèn fwa ke n ap sou pwogram pou nou fè swit avèk mesaj nou. E nou te deja trete yon sijè, men n ap jis fè yon ti modifikasyon de sijè a. E n ap sèlman fè modifikasyon an, men n ap toujou rete nan liv Apokalips lan. Alò, nou fè lekti an nan yon chapit e vèsè ki lye avèk Apokalips lan, jis pou nou ka ouvè sou liv de Apokalips lan. Alò, nou pa pral fè gwo detay paske nou te deja fè kèlke ti detay deja, paske si nou pran fè detay sou liv Apokalips, nou p ap gen lè pou nou preche, e fòk mesaj Bondye a li menm, fòk li preche. Alò, sijè ke nou te prepare e pa mwayen Sentespri pou nou te pataje avèk asanble a, li se poze men w sou sali w. Poze men w sou sali w. E nou pral santre dirèkteman, ouvri Bib ou nan Apokalips chapitre 6. Apokalips chapitre 6. E pa bliye ke liv Apokalips lan, alò, li te ekri pa apot Jan, e liv sa a te ekri pou l te kapab anonse fiti tan an, e pou l te kapab montre kretyen yo men ki sa ki pral sou wout yo, e men kòman pou yo simonte difikilte yo. E nan epòk sa a, apot Jan se youn nan apot ki mouri pi byen, sètadi ke li mouri nòmal, li tann pou Bondye fè apèl avèk li pou li mouri. E aprè de sa, tout lòt apot yo, yo sibi anpil santans de mò. E Dye te vle konfime liv sa a avèk apot Jan nan epòk lan li te egzile sou lil de Patmòs, e se la ke li te jwenn mesaj sa a. Alò, se pa t pou, nou te kapab di, pou sèlman anprizone apot Jan, men se pou Bondye te kapab sèvi avèk apot Jan ki fè ke li te egzile nan zile sa a. Nan Apokalips ke nou te deja pale, nou jwenn anpil detay ki anonse laveni de Jezi e answit ki pale sou kòman tan sa ap ye. E nou vle ke kretyen yo yo menm, yo byen enbi de sa ki sòti nan Apokalips e yo byen enbi de antite sa ke yo genyen ki se kretyen. Kòman pou yo prepare lavi yo, kòman pou yo konsidere tan an pa rapò de chak epòk yo. Se sa k fè nou pral jwenn nan mesaj ki genyen nan sèt egliz yo, wi se vre yo te bay mesaj avèk sèt egliz Azi Minè. Men sèt egliz Azi Minè yo, yo te prezante chak pou yon epòk. Sètadi se epòk legliz lan, egliz lan te genyen sèt epòk ladan l. Sètadi nou menm k ap viv jodi an, nou genyen sèt epòk ke n ap viv. Sètadi ke gen epòk ki pase deja, gen epòk ke n ap viv, gen epòk k ap vini. Sètadi legliz lan dwe konnen nan ki epòk ke l ap viv. E pa sèlman epòk de legliz yo, men liv Apokalips lan tou, li pale sou tout sa ke yon kretyen kapab fè pou l arive sove. Alò nou wè yon chif ki mansyone anpil nan Apokalips, se le chiffre 7. Alò chif 7 sa, li idantifye anpil bagay. E nan chif sa a, n ap gade nou wè ke Labib li menm, li mansyone chif 7 sa anpil, anpil kote. Sètadi ke non sèlman n ap jwenn 7 egliz, n ap jwenn ke Jakòb te travay setan pou Leya, li travay setan pou Rachèl. N ap jwenn Jozèf ap entèprete rèv Farawon an ke sèt vach mèg, sèt vach gra, sèt epi mèg, sèt epi gra. Non sèlman sa, l ap mansyone ke pral genyen sèt ane ann abondans e sèt ane sechrès. E si n ale pi wo toujou, n ap jwenn ke Kris li menm, li prezante tèt li kòm chandelye ki genyen sèt branch lan. Nou pral jwenn genyen sèt espri, genyen sèt zye, genyen sèt kòn, genyen sèt wa ki genyen pou domine latè. Sètadi, le chiffre 7, li site anpil fwa nan Apokalips. Men, il suffit ke ou konnen epòk chak chif sa a. Menm jan Danyèl ap pale nan liv li an, l ap mansyone genyen setan ou 70 ane ke nou pral konnen nan Danyèl, men se pa sou sa ke nou vle pale, nou vle moutre w yon seri de reyalite ki genyen sou liv Apokalips lan. Apot Jan ap pale nan Apokalips chapitre 6. Je vis alors l'agneau ouvrir un de ses sceaux, et j'entendis l'un des quatre êtres vivants dire d'une voix de tonnerre, Viens. Je regardai et je vis apparaître un cheval blanc. Celui qui la montait avait un lac. Une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur et pour remporter la victoire. Nan Apokalips chapitre 6 e nan chapitre 5 lan, l ap mansyone ke apot Jan te wè yon liv ke pèsòn sou latè pa t ka ouvri, e pèsòn nan syèl la pa t ka ouvri l. Men, te gen yon moun espesyal ki pou ouvri liv sa a. E se lanyo sa a ki te sakrifye tèt li pou te ba ou lavi. Se sèl li menm ki te diy pou te ouvri so sa a sou liv la. Alò, liv lan te genyen sèt so sou li. Sèt so sa a, se te sèt epòk k ap vini nan lemonn, ke lemonn pral konnen yon tan de pèsekisyon e tribilasyon. Sètadi nou menm ki legliz, nou dwe prepare pou nou kapab afwonte moman sa yo. Premye so a li ouvri, Apot Jan di li wè yon cheval blan ki parèt e moun ki moute sou li an, li te gen yon kouwòn nan tèt li. E moun sa a, li te vini avèk pouvwa. Gen anpil moun ki li nan Apokalips e petèt yo toujou mansyone moun sa a kòm Kris la. Men apot Jan ap di, se vre li te ap kouri pou l kapab venkè, pou l ranpòte laviktwa. Nan premye cheval blan an, li di ke moun sa a k ap vini sou cheval blan sa a, se yon moun ki pral mete lemonn an boulvès. Se yon moun ki pral mete lemonn antye tèt ba. Se yon moun ki pral boulvèse lemonn. Men nan epòk sa a, pa bliye ke legliz ap toujou sou tè a. E dezyèm so a pral ouvri, apot Jan di, mwen wè dezyèm so a ouvri. Epi gen yon moun ki di, Vyen. Et un autre cheval rouge fut apparu. Celui qui le monte reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre afin que les hommes s'entretuent. Et une grande épée lui fut donnée. Dezyèm cheval lan li parèt e koulè li se wouj e li parèt avèk yon epe nan men l. Kisa li gen devwa fè? Li gen devwa anlve lapè sou latè. Sètadi ke boulvès ki genyen antre lemonn, antre peyi avèk peyi, antre legliz avèk legliz, antre frè e sè, antre manman, papa, antre pitit avèk fanmi. Dye li menm li te gentan anonse kòman lemonn pral ye. Li te gentan avèti kisa lemonn pral devni. E nonm sa a ki te monte cheval sa a, li te gen yon epe nan men l. Epe sa a, se pou l te retire lapè nan lemonn. Sètadi ke touye moun nan, li pa yon mistè pou Dye. Rache moun pa yon mistè pou Dye. Al vann moun kay bòkò li pa yon mistè pou Dye paske Dye te gentan konnen tout sa fòk li rive avan dènye tan sa li bout. Kan lanyo ouvri le twazyèm so Jan di J'entendis dit, le troisième être vivant dit, Viens. Je regardai et je vis apparaître un cheval noir. Celui qui le montait tenait une balance à la main. Et j'entendis comme une voix dit, au milieu des quatre êtres vivants, Une mesure de blé pour une pièce, pour une pièce d'argent, et trois mesures d'orge pour une pièce d'argent. Mais ne touche pas à l'huile et au vin. Twazyèm cheval la li parèt. Twazyèm cheval sa, li parèt pou l mete lemonn antye nan grangou. Yo ba li yon balans, balans sa a, li pral mezire manje nan lemonn. Li pral mezire lajan nan lemonn. Sètadi ke famin ki genyen nan lemonn, mank ekonomik, oudimwens mank anplwa, sètadi ke li te anonse deja nan liv Apokalips lan. Sètadi ke nan sa ke w ap tande, w ap konnen nan ki epòk ou ye. Nan sa ke Sentespri li menm l ap pèse w, ou pral aprann nan ki epòk ke w ap viv. Cheval sa a, moun ki te sou li an, li dwe leve sa yo rele yon grangou nan lemonn. E grangou sa a, li p ap yon grangou ki piti. E li di, fòk li pa manyen ni lwil, ni ven. Sètadi ke nan pa manyen ni lwil, ni ven ke li resevwa lòd pou l pa fè mal avèk yo. Liv lan vle esplike dirèkteman grangou kapab vini, se vre. Lemonn pral an boulvès paske pral manke lajan. De mèm, si w pran yon egzanp de pandan pandemi an, w ap wè ke menm lè w te gen lajan, li difisil pou w pran lajan nan bank. Li difisil pou w jwenn yon travay. Li difisil pou moun prete w kòb. Li difisil tou, menm si w te prete yon moun kòb, pou moun nan jwenn li pou l ba ou. Sètadi ke te gen yon ti moman la, moun prèske pa t manyen lajan nan men. Paske tout sa w t ap fè, si w te tou gen yon katon ou sèvi avèk katon an. Ou rive nan bank, ou al pran kòb, yo di w yo pa manyen lajan an. Sètadi ke cheval sa a, li te vini sèlman pou l ogmante grangou. Pou l mete yon famin dan lemonn. Gen moun ki pral mouri nan grangou. Gen moun ki pral mouri touni. Gen moun ki pral mouri paske yo pa gon moun ki pou sipòte yo. Men, sa pa vle di tou, p ap gen anyen pou moun manje. Sa pa vle di tou, moun p ap toujou jwenn travay. Men, kapasite ke ki te genyen an, li pral bese. Nan katriyèm so a, Je regardai et je vis un cheval verdâtre. Celui qui le montait avait un nom, la mort. Et le séjour des morts l'accompagnait. Il reçut le pouvoir pour le quatre. Il reçut le pouvoir pour le quatre de la terre, à faire mourir les hommes par l'épée, par la famine, par la peste et par les bêtes sauvages de la terre. Katriyèm cheval lan, li vini, se pou lamò. E sejou dè mò a, li di li akonpanye l. E sejou dè mò ki akonpanye l la, sètadi ke lè w pran lamò e le sejou dè mò, se de bagay diferan. Paske Kris li menm nan jijman ki pral fèt, li pral non sèlman jije lamò e li pral jije sejou dè mò. Lamò gen afè pa l, sejou dè mò li gen afè pa l. Sètadi, yon moun ka malad, lamò pase, li pran nan, men kote moun sa ale a, li rele sejou dè mò. Sejou dè mò sa, se la ke tout mò yo, yo menm yo repoze. Dye pa t genyen misyon ni pou lamò, ni pou sejou dè mò. men l te gen misyon pou nou lè kretyen. Quand il ouvrit le cinquième sceau, je vis sous l'autel l'âme de ceux qui avaient été mis à mort à cause de la parole de Dieu et à cause du témoignage qu'ils avaient rendu, et criaient d'une voix forte : Jusqu'à quand, Maître, saint et véritable, tarderas-tu faire justice et venger notre sang sur les habitants de la terre ? Un robe blanc fut donné à chacun d'eux, et ils reçurent l'ordre de rester en repos un petit moment encore, jusqu'à ce que le nombre de leurs compagnons de serviteurs et de leurs frères et sœurs qui devaient être mis à mort comme eux soit au complet. Senkyèm so a li ouvri. Senkyèm so sa a, kisa Jan te wè? Li te wè te genyen yon foul moun ki te mouri, yo te dekapite yo, e nan dekapite a ke Jan li menm, li te wè ke moun sa yo, yo t ap plenn devan Bondye. Yo t ap di kilè pou vin sove yo, san pou vin vanje de san nou, de tiye yo te tiye nou. E yo te resevwa lòd pou yo te rete anpè. Sètadi ke nan levanjil ke w ap preche a, pa gen moun ki konnen destinasyon yo. Pa gen moun ki konnen ki wout ke Bondye ap fè avèk yo. Pa gen moun ki konnen ki bò y ap rive. Pa gen moun ki konnen egzakteman ki pozisyon ke y ap ye nan travay Bondye. Men, la parole de Dieu dit, moun sa yo, yo pase yo lòd pou yo rete anpè, paske fò nonb moun ki pou dekapite o non de Jezi, fòk yo dekapite yo pou yo konplè avan ke jijman an li kòmanse. E se konsa ke Jan, li menm, li te wè moun sa yo. Alò, nou menm ki se kretyen, nou vle konprann Egzakteman. Levanjil ke n ap preche a, li pa yon levanjil ke tout moun dwe asepte. Li pa yon levanjil ke tout moun dwe apiye. Li pa yon levanjil ke tout moun dwe admèt avè l. Paske Kris menm, pa t gen moun ki te vle wè l. Kris menm, pa t gen moun ki te dakò mache sou liy nan. Se sa k fè l te asepte mouri. E nou santi se t ap yon fyète. E si moun pa renmen levanjil n ap preche, nou t ap santi se yon fyète si moun rayi nou pou levanjil, paske w rayi nou pou yon bon bagay. Si yon moun pa vle wè w pou levanjil, li pa vle wè w pou yon bon bagay. Je regardais quand l'agneau ouvrit le sixième sceau, il y a eu un grand tremblement de terre. Le soleil devient noir comme un sac de crin, et lune entière devient comme du sang, et les étoiles du ciel tombèrent sur la terre comme le les figuiers verts d'un figuier secoué par un vent violent. Le ciel se retirait comme un livre qu'on roule et toutes les montagnes et les îles furent écartées de leur place. Gen. Gen yon fenomèn ki pale nan vèsè a. Fenomèn ki pale a, alò, pral genyen yon tranbleman de tè ki pa menm a tranbleman de tè ke nou konn ap viv, ke nou te wè deja. Se yon tranbleman de tè, alò, ki diferan e ki pral pase sou yon echèl ki tèlman wo ke Labib li menm li mansyone, ke Labib li menm li revele. E nan tranbleman de tè sa a, li di ke non sèlman se pa sèlman tranbleman de tè a, men solèy la li p ap bay limyè ankò, lalin nan li pral tounen san, e pral genyen yon tyè nan etwal yo ki pral tonbe sou latè. Alò, pa Sentespri, le tiers des étoiles, li reprezante egzakteman le monde invisible, li reprezante tout espri dans l'air yo. E pou nou byen pale de liv Apokalips, fò nou kapab di w ke a chak fwa ke w di anba pye m Satan, Satan poko anba pye pèsonn, paske Satan li menm li dans l'air, Satan twòn li, li pa anba tè, men se dans l'air. E nan moman sa a, sizyèm so sa a pral kase a, e gen yon tyè nan zetwal yo ki pral sot tonbe. Sètadi tout espri dans l'air, tout espri mond envizib yo, yo pral tonbe, paske yo p ap ka rete dans l'air a. Nou vle ke ou byen enbi de mesaj lan, paske nou te deja avèti l ke mesaj lan gon pati de, paske nou menm nou pa yon òm ki, kòman m te ka di sa, sa di ki pou etid, men atravè mesaj nou, nou fè dè etid pase pou konprann yon seri de bagay. E Labib mansyone ke gen de bagay ki pou rive, fòk nou menm nou se kretyen, nou wè yo. Alò, nou menm nou se kretyen, nou dwe travay, travay avèk yon dimansyon kote ke Kris li menm, li va konte sou ou. Travay avèk yon dimansyon nan moman difisil yo, nan moman kalamite yo, pou genyen kapasite pou simonte l. Paske, gen anpil moun ki legliz. Jis yo vin legliz. Men, pi devan, Dye li menm, li pral rele yo enpav. Li pral rele yo moun ki pa t itil anyen, des vauriens. Paske, ou pa t kenbe fidelite w avèk Bondye. Ou pa t kenbe kwayans ou avèk Bondye. Ou pa t kenbe kapasite espirityèl ou avèk Bondye. E Dye li menm, li pral trete w de ensanse. Rezon pou fè li pral trete w ensanse, se paske w te konn pawòl la, men ou te bay pawòl la vag. Pawòl la pa t enpòtan. Lè w te chita legliz lan, ou pa t ap tande mesaj, men w ap tande, w ap reflechi sou bagay ke w pral fè apre legliz. W ap reflechi kòman travay lan pral ye demen. W ap reflechi kòman m pral aktive m pou m reprann travay mwen pandan semèn nan. Pandan ke nou gen mikwo a nan men nou, menm jan ke Kris li menm li di l, kenbe fèm sa k nan men w lan, pou pèsonn pa pran l nan men w. E nou toujou di l nan mesaj nou, se moun ki vyolan, se moun ki kenbe fidelite l, se moun ki brigan nan levanjil, se yo menm k ap sove. Sètadi, se pa moun ki pè levanjil, se pa moun ki pè preche, se pa moun k ap preche pou ti zanmi, se pa moun k ap preche pou voye pren, se pa moun k ap preche. pou achte yon moun, men se moun k ap preche pou l pouse moun pou kenbe sali w. Se youn nan rezon ki fè nou te di sa deja nan yon mesaj nou. Te gen yon nonm ki te malad, men misye, lè l te legliz, misye pa t ap regle anyen k te serye. Misye se yon nèg, se vre li te konn vini avèk bèl kostim, li konn mete kòl nan kou l, men li pa p regle anyen ki serye. Epi misye tonbe malad, men doktè ki di misye li p ap gen lavi ankò. E nan dènye moman an misye pral trepase, epi misye mande yon plim, li mande yon fèy papye, epi misye kòmanse ap ekri. Sa misye ap ekri an, dlo ap sòti nan zye misye, e yo pa ka konprann kisa k ap pase. Kisa misye, ki anons li pral bay? Men nan anons lan, li pa t lòt ke Dois-je partir, les mains vides pour le séjour éternel? E nou pa konn chan an? Chercher enfin le Sauveur. Oui, faut-il que les mains vides, je rencontre mon Sauveur, pendant que les cœurs avides cherchaient en vain le Sauveur. Misye ap pale nan chan an, misye ap di ke Wi, li pral pati avèk men li vid. Men men vid lan pa t reprezante ke li pa t gen lajan. Men vid lan pa t reprezante ke li pa t kite machin. Men vid lan pa t reprezante ke li pa t kite bèl kay, ni li pa t kite pitit. Men men vid lan, misye t ap esplike ke misye pa t fè ankenn travay pou Bondye, evanjelizasyon, misye pa t janm fè sa, misye pa t janm kanpe pou l preche yon moun yon jou, li pa janm ramne moun a la repantans, ni a la konvèsyon, misye t ap vin legliz pou vin legliz. E nan refren chante a, misye di, pandan les cœurs avides et cherchaient enfin le Sauveur. Sètadi ke pandan ke ou gen moman an, pandan ke ou gen ti tan devan w, pandan ke ou gen posiblite, pandan ke ou gen lapawòl nan bouch ou, pandan ke ou gen aktivite, ou ka mache sou de pye w, pandan ke ou ka leve men w anlè, Se chèche bon Bondye. Ou pa wè gen moun, ou di di beni swa Letènèl, li kole de zèsèl sa yo la epi sètadi ke enhen. Men gen kèk alelouya ke w pete, gen chèn ki kase nan fanmi w, gen chèn ki pete. Gen kèk alelouya ou pete nan travay ou di mwens lakay ou gen bagay ke ou pat konnen ki fèt. Dèfwa fanmi w se pa yon frap li pa ta pran men il sifi ke a midi an ou te sou de jenou w gen bagay ki pa ka rive. Misye ekri pou li anonse. Avèk lè kretyen ki rete. Men kòman nou dwe pran wout sali an. Ou dwe depoze men w sou sali ou. Misye pa t gen lekouraj. Menm jan apot Pòl te di, Je combattis le bon combat, j'ai achevé ma course, j'ai gardé la foi, et désormais le couronne de justice m'est réservée. E apot Pòl tèlman di vèsè a byen, li pa di sèlman à moi non, mais à tous ceux qui gardent les avèdman du Seigneur Jésus. Sètadi ke se pa sèlman pou apot Pòl kouwòn nan ye, men se pou tout kretyen. Garder la foi. Nan 1 Tesalonisiyen chapit 4, lè l ap pale de retou Jezi, li gon bagay li di nan vèsè a ki tèlman enpresyone m, m renmen sa l di an. Li di nou lè vivan, nou p ap devanse moun ki mò yo, nou p ap devanse moun ki ale deja yo, moun ki swadizan te mouri deja yo, nou p ap prale kite yo. Men avèk son twonpèt la ke Lesenyè Jezi pral bay sinyal la, lè mò an Kris resisiteront premyèman, e nou lè vivan, nous serons transformés à la rencontre du Seigneur Jésus. Kite m di w sa, si w pa gen Sentespri anndan w, ou p ap wè Lesenyè Jezi. Si w pa gen Bondye anndan w, ou p ap tande son twonpèt sa a. Alò, mesaj nou, n ap bay li an kouri, byenke nou pa antre nan mesaj lan, paske m te toujou konnen sa depi se sou liv Apokalips, gen twòp detay pou bay avan pou antre reyèlman vre nan mesaj lan. E m pa konnen kisa Bondye ap fè, e nou pa ka antre sou liv lan nenpòt kijan. E Bondye li konfye nou, e m kwè l ap konfye tan dot sèvitè pou fè kontinite a, paske nou resevwa apèl pou legliz lan tande levanjil sou l'avenir du Seigneur Jésus. Sètadi ke nou menm ki se kretyen nou dwe prepare. Prepare pou rankont Senyè a. Se sa k fè m santi pandan adorasyon an, m santi gon koneksyon ki fèt. M santi gon bagay k ap travèse. M santi gon bagay, gon chanjman depòl k ap fèt. Legliz lan se konsa l dwe ye, legliz lan dwe avèk yon dimansyon pou l beni, legliz lan dwe a yon dimansyon pou l sanktifye, legliz lan dwe a yon dimansyon pou Bondye abite lakay yo. Nan Apocalypse chapitre 22, je crois, Kite nou chache l. Apocalypse chapitre 22, li bay yon egzòtasyon pou chak moun ki dwe prepare. Men prepare a, se pa apre lamò, men se avan lamò. Sètadi ke si ou tann lamò pase, ou pa gentan resevwa Le salut éternel, après la mort, c'est le jugement. Aprè lamò, pa gen repantans. Se pwofite tan an. Dizon Apocalypse chapitre 21. Apocalypse chapitre 21, men sa l di. Le verset 7. Le vainqueur recevra ses héritages. Tande sa l di wi. Venkè a, l ap resevwa eritaj. Sa se Dye menm ki pwomèt li avèk tout moun ki kenbe lafwa, tout moun ki dakò pou yo batay kòm yon sòlda nan travay Senyè a. Men l di, Je serai son Dieu, et il sera mon fils. Quant aux lâches, tande wi, quant aux lâches, Moun ki lach yo, moun ki pa preche levanjil yo, moun ki pa aksepte pou yo aprann lè ke Dye ap pale ansanm avèk yo, li di kata pou lach yo, kata pou moun ki lach yo, tande sa l pral di. Kata aux lâches, les incrédules, aux pécheurs, tande byen wi, moun ki lach, moun ki enkredil, moun ki pa vle tande la parole de Dieu, Gen moun ki pa vle moun rale zòrèy yo. Apot Pòl di, nan tout tan, se pou nou preche levanjil. Kit tan an bon, kit tan an pa bon. Kit moun move, kit moun kontan, preche levanjil. Kit se frè w, kit se sè w, preche levanjil. Kit li pastè, kit li dyak, kit li evanjelis, preche levanjil. Si se pou levanjil, yon moun mèt pa zanmi m. Si se pou levanjil, ou te konn ban m moso manje, ti plat ou konnen chak lè m vini ladan l ou ban mwen an, jete l. Paske si se pou levanjil, m ap ba w levanjil. Les incrédules. Pa sèlman les incrédules, li di aux pécheurs, aux abominables, aux meurtriers et ceux qui vivent dans l'immoralité sexuelle, aux sorcières, aux idolâtries et à tous les menteurs. Leur part sera dans l'étang ardent de feu et de soufre. C'est la seconde mort. Apocalypse chapitre 20, le verset 15, li di konsa, kèlkeswa moun ki pa jwenn non l ki ekri nan liv de vi a, y ap jete yo nan letan de feu. Apocalypse chapitre 22, le verset 15, li di dehors les chiens. Sètadi ke Kris pral mete w deyò paske w se yon chen. Sètadi tout sa ke nou wè nan Apocalypse chapitre 21, le commencement 17, sa nou li yo, Kris pral trete w chen. Il suffit ke ou se yon mantè, ou se chen. Il suffit ke ou se yon idolatri, ou renmen idòl, tout bagay, ou bliye mont lan lakay ou, ou pap sòti san li, ou bliye telefòn nan lakay ou, ou deranje pou li, men ou pa deranje pou labib, ou pa deranje pou Bondye, ou pa deranje pou sèvis Bondye, ou pa deranje lè moun pa ba w vye, pa ba w bon levanjil, se vye levanjil la ba ou, ou pa deranje lè w santi w nan yon legliz ki pa preche levanjil, pral trete w chen. Se prepare nou, nou menm ki se kretyen. Se sa k fè, yè swa nan repetisyon, e sè Vanel, byen ke pastè pa kite lè pou chan an travèse, e nou te gentan konekte. E chan an, lè sè Panel pran chan an, li di m l ap chante tèl chan, m pa vle jwe l, paske m santi chan an, gon apèl nan chan an, gon koneksyon nan chan an. E m santi ke Bondye t ap prepare yon travay espesyal pou maten an. Nou menm ki se kretyen, ann prepare lavi nou. Gen moun ki la a, se la yo la wi, men yo pa pral nan syèl. Gen moun, yo kenbe men w, men yo pa kenbe men w pou yo fè wout la avè ou, men yo kenbe men w pou w pa kontinye. Gen moun ki konnen yo p ap sove, men y ap rale pye w pou w pa sove. Gen moun ki p ap chache Bondye. Pandan ke yo p ap chache Bondye, se konsa tou yo mete w nan menm kad lan, yo mete w menm kote ansanm avèk yo. Le salut est personnel. Ou bezwen kenbe sali pa w. Paske se celui qui vaincra jusqu'à la fin, c'est lui qui sera sauvé. Pa gen moun ki fè lach k ap sove. Pa gen moun ki abandone levanjil k ap sove. Pa gen moun ki rete nan enkredil k ap sove. Men se moun ki kenbe levanjil fèm. M swete ke levanjil ke w ap tande a, li pèse kè w, li pèse lespri w, li pèse nanm ou. Pa tande yon levanjil, aprè sa, pou retounen nan menm bagay lan. Pa tande yon levanjil, aprè sa, pou kontinye nan menm sa w te konn ap fè a. Men tande yon levanjil k ap travèse lavi w. M pa konn kòman ou santi w. Nou pral tèmine. M pa konn kòman, kisa ke Bondye ap fè nan lavi w. Men konsidere lavi w chak lè w tande yon levanjil, di se dènye levanjil mwen an mwen tande. Di apre levanjil sa m tande a pa gen yon lòt ankò. Se sa k fè otè a pale nan 54 kreyòl, li di, Viv jodi a yon dènye jou. Anplwaye talan w yo byen. Sètadi pandan ke w ka fè yon repantans nan lavi w, se tou fè l maten an. Pandan ke avan ke nou fin preche, ou ka chache konekte w avèk Bondye, se tou konekte. Paske ou pa konnen ni ki jou, ni ki lè Senyè a li va parèt. Ou pa konnen ni ki jou, ni ki lè ke son twonpèt la li pral sone. Se sa fè kote a li chante. N ap fini. Chan an, li gen anpil pawòl ladan l. De Kanaran on vè nou. Aprè tan de chagren. De Kanaran on vè nou sa a, sètadi ke frè Nesmy mèt ale devan, men n ap rankontre Kanaran. Woy! Tout moun mèt ale men n ap rankontre Kanaran. O, menm lè gen chagren, li di n ap rankontre. Li di pou toujou reyini legliz an sa pa sa patri. Sètadi ke se pa la legliz la pral reyini nan patri l. Legliz est de passage ici-bas. Legliz li an tranzit isiba. Men patri nou li se nan syèl. Legliz pral reyini nan syèl. Se lè sa a nou pral genyen la noce de l'agneau. Lè sa a nou pral selebre yon nòs. Lè sa a nou pral nan kontantman, nan lajwa. Lè sa a pap gen mizè. Lè sa a nou pral rejwi san fen. De Kanaran on vè nou. Aprè tan de chagren, e pou toujou reyini legliz an sa patri. O kèl pafè bonè, kèl bonè, o kèl pafè bonè. M pa konnen èske m ap wè w. M pa konnen èske w ap la. M pa konnen èske w prale. E m pa konnen èske w gentan gen papye pou w ale. Men mwen menm m ap tann ou Kanaran. Ke Bondye beni w.